Nan mwa septanm 2021, nan okazyon dizyèm anivèsè l, Natcom pran angajman pou fè kado 20 laboratwa enfòmatik nan kad akò li siyen ak Ministè Edikasyon Nasyonal. Chak laboratwa genyen òdinatè, tab, chèz ak yon koneksyon entènèt IPLL 10 mèg gratis pandan 3 zan. Pwojè sa a koute 2,5 milyon dola e se Natcom sèlman ki finanse l. Vandredi 11 mas 2022, premye laboratwa enfòmatik la inogire an prezans gwo otorite nan Ministè Edikasyon Nasyonal nan lise Horacius Laventure nan Dèlma 75. Enstalasyon laboratwa enfòmatik sa a koute 125 mil dola pou yon peryòd 3 lane. M ap kòmanse pa remèsye konpayi Natcom ki anonse miz a dispozisyon ministè la de 20 laboratwa enfòmatik, de 25 ekipman enfòmatik avèk mobilye ki ale avèk sa. La Natcom a offert son soutien dans le cadre d'un protocole d'accord conclu avec le ministère de l'Éducation nationale ayant pour objet l'implantation de 20 laboratoires informatiques équipés chacun de 25 ordinateurs, assortis chacun de tables et chaises et d'une connexion Internet gratuite à haut débit de 10 mégabytes pour chaque laboratoire pendant 3 ans. Mesdames, Messieurs les dirigeants de la Natcom, merci et félicitations pour ce travail incommensurable que vous êtes en train de faire dans le pays. N ap di yon gran mèsi avèk Natcom, n ap di yon gran mèsi avèk Mesye Nesmy Manigat. Natcom ap toujou travay pou popilasyon an.